Chers téléspectateurs, bonsoir. Bonsoir à tout zanmi k ap swiv nou. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Nou pral pase ansanm omwen une heure de temps avec nos internautes, zanmi k ap swiv nou partout à travers le monde. Se kanmenm yon plezi nou salye nou. Nou konnen ke se yon koutwazi de RC Caribbean Restaurant, de Gabner Germain, epi n ap salye Wagny, youn nan jèn gason k ap travay anpil, ki le 25 novanm ki pral vin la, pral gen yon gwo evènman nòmalman nan Fort Lauderdale ke nou pral genyen pou n enfòme nos internautes k ap swiv nou la partout à travers le monde. Une courtoisie de youn nan kote ki sipòte nou anpil, nou pale de Gabner Germain, nou pale de Max Sylvestre, Wagny, nou genyen yon pakèt ekip, epi nou salye Ernst René Luc, ki li menm, nou konnen ke youn nan moun k ap, misye se pa de machin li gen la, ke li mete a la dispozisyon de moun k ap voye machin an Ayiti, yo ka fòme 561 255 50 99. Se yon plezi nou avèk entènot nou yo, telespektatè nou yo, k ap swiv nou la partout à travers le monde. Nou di nou ankò yon fwa bonswa. De trè bòn enfòmasyon ke m gen pou nou. Men avan ke n kòmanse pou n salye lòt zanmi nou yo, n ape di ke Lèzetazini prè kounye a la. Dènyè enfòmasyon ke m pran, se ke otorite ameriken yo, yo mete la a la dispozisyon, n ap byen presize, pou moun k ape swiv nou la kounye a la, pou entènot k ape swiv nou nan moman aktyèl ke n ap pale a la, n ape raple a entènot nou yo, nan moman an, Lèzetazini prepare l. Sur le plan médical, yo gentan prepare de sòlda ki gentan prepare pou sizanka ta gen pèt an vi imèn. Dezyèm etap, yo prepare lojman, paske lè w pral nan lagè, genyen plizyè faktè ke w oblije mete an plas ki pèmete ke gen gè la, men gen aprè gè la. Ebyen, nan moman n ap pale a la, otorite ameriken yo, yo prepare, yo prepare, lè nou di yo prè, yo prepare, paske genyen de materyèl ke yo genyen nan moman aktyèl la la, yo mete yon estrikti. Nou konnen ke yo genyen lame Lèzetazini an, yo menm ki nan Kore di Sid, kote ke yo gon baz militè la, men kote ke y ap ranfòse yo la. Pli gwo pwoblèm ke Lèzetazini genyen, e n ap di w ke yo prepare la, se paske a nenpòt moman done, ka frapman ka kòmanse fèt. Paske yo fè apèl a sòlda yo pou yo kapab prepare yo pou ke frapman k pral fèt sou Kore di Nò la, li p ap fin dous. Se enfòmasyon ke nou menm nou resevwa de bòn sous, Lèzetazini prepare l. Li prepare l, sa pran du tan. Yo fè apèl avèk des militè ki, ce sont des docteurs ki nan lòt peyi, yo fè apèl a yo menm pou yo kapab gade ki sa k pral pase, paske yo rekonèt ke kapab gen anpil viktim. E de kote Kore di Nò, ki sa ki genyen kounye a la, Lèzetazini ap analize? Se konn ki tip de zam ke l genyen e kote ke zam sa yo plase. Otorite ameriken yo, daprè prezidan ameriken an, mesye Donald Trump, ki li menm, li te di l yè e avan yè ke tout evantyalite posib. Sa vle di ke a nenpòt moman done, tout bagay posib pou ke l kapab reyalize, sitou kou sa a ki ka pral un peu dur pou Kore di Nò. Prezidan koreyen an, mesye Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2, ki li menm li anonse ke li prè. Li prè e l di ke menm jan ke Etazini prepare a, li menm li prepare tou. Men n ap raple ke prezidan ameriken an, li kounye a la, l ap chèche des alliés. L ap chèche des alliés, alye ki yo menm ki kapab pèmete ke nan gè ke Etazini pral ye a la, pou ke peyi sa yo ki pral alye yo, pou de sòlda ke y ap voye ale yo la, ki kapab pèmete e ede Lèzetazini vin ranfòse fòs li. Men kounye a la, otorite ameriken yo, yo gen nan tèt yo, pa senpleman voye sòlda ameriken al batay, men lòt peyi alye yo pral voye de reprezantan ki yo menm, dè ke w aksepte pou w ede Etazini batay, ebyen w ap devan tou pou nan batay la. E se sa k fè ke nòmalman Etazini la, li prepare l, e jan ke nou di w, se jodi a nou kapab vrèman ba w de trè bòn enfòmasyon sou sa, ke le prezidan ameriken, de kote Pentagòn, de kote parleman an, yo menm tou de kote pa yo, yo prepare pou frapman an fèt. Men pou frapman an fèt, nou konnen ke nòmalman prezidan an pral genyen yon deklarasyon pou l fè a la nasyon nan jou k ap vini yo la, e kote ke li pral di pou ki bi ke yo deside pou yo kapab vrèman rantre an konfwontasyon avèk Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2, paske menm Loni de kote pa l twouve ke tansyon an li difisil e di, paske otorite nan Loni yo deklare ke yo pa ka fè anyen kounye a la pou peyi Kore di Nò, men genyen reprezantan Kore di Nò la ki li menm, ki gon reprezantan trè enfliyan sitou nan Loni, ki li menm misye deklare ke tout sa k ap pase a la se Lèzetazini ki responsab li. Pòtpawòl Kore di Nò la deklare ke si Lèzetazini pa t pèsekite Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, li pa t ap konsa. Men, daprè enfòmasyon ki bay, gen anbasadris ameriken an, nou te ba w nouvèl la yè, ki li menm ki konfime ke yo pa ka rete konsa. Menm reprezantan Loni yo pa ka rete konsa tou. Lachin li menm de kote pa l anonse ke, bon, si batay vini pou fèt, li menm l ap antre nan batay la. Men Lachin poko di pou ki peyi ke l ap pran, l ap pran pa. Men kòm Lèzetazini gon yon ti kase avèk la, yon ti cassure entre la Chine et les États-Unis. Nou konnen ke sa gen 2 semèn de sa ke Lèzetazini nòmalman wonpi relasyon, sitou relasyon komèsyal ke l te konn fè sitou avèk Lachin, kote ke davwa ke gen sur le plan commercial ke Lachin avèk Kim Jong Un, Pyong Wong 2 kontinye ap fè biznis, de même que la Russie. Nan kontèks sa a, otorite ameriken yo deside koupe yon fache avèk Lachin. Lachin deklare ke si w fache avè m, èske m kapab sipòte w? E se nan sans sa a ke le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, ap eseye wè si la kapab amelyore relasyon antre Lachin e Lèzetazini Damerik. Men n ap pwofite raple a entènot nou yo k ape swiv nou la a, se ke le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, li gen plizyè peyi ki deside ba l sipò la. Men pami peyi sa yo, prezidan mande yo èd, sitou sou èd militè, se li ki enpòtan. Epi, sou le plan lojistik tou, otorite ameriken yo bezwen sipò peyi sa yo. Tankou n ap pale Japon, ke Etazini gentan gen nan men l, lòt peyi alye yo ki pa twò lwen peyi Kore di Nò, tankou w ap pran Polòy. Polòy li nan men Lèzetazini. Otorite ameriken yo bezwen Lapolòy ki kapab ede kòm yon baz militè pou ke otorite ameriken yo mete misil yo la, mete dè aparèy o moman ou frapman ap fèt pou ke ameriken an pa gen twòp kote pou l ale, li kapab vrèman loje nan peyi sa yo. Sa se sur le plan logistique. Men sur le plan médical, otorite ameriken yo tou, y ap fòme dè moun tou nan peyi sa yo, si pa aza, maksimòm de moun ke Etazini ta genyen pou fè frapman an, men peyi sa yo ka menm tou pou kapab ede sòlda pa yo e sòlda ameriken si pa aza ta gon chòk. Sur le plan nikleyè, kòman Etazini prevwa batay sa a? Etazini prevwa ke batay la p ap twò fasil, paske lè w gon peyi tankou Kore di Nò, ki li menm ki genyen de pwodui chimik, ki genyen zam nikleyè, ki genyen bonm atomik, se pa yon peyi ke w kapab jwe avè l. Paske lè w rive nan yon faz avèk peyi Kore di Nò, ki li menm, lè l ap pral lanse bonm atomik li a, dega ke bonm nan pral fè, yon misil pa ka fè l. Misil la ka eksploze yon kote, wi, li ka bay danje, li ka bay panik, men lè w pran yon bonm atomik, bonm atomik lan li menm, se odè a ki pral tiye w. Se odè a ki kapab dechikete kò w. Se odè ke w ap pran epi se pa kout zam k ap pral tire k ap tiye w. E nan kontèks sa a, otorite ameriken yo prevwa ke il fo ke yo ta travay, si yo te kapab fè yon pote boure sou Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2 pou yo te pran n nan peyi a epi retire l. Paske kounye a y ap travay sou yon lòt fòs la, Delta Force. Nou konnen ke otorite ameriken yo gen sa ki rele w yon kò ki rele w Delta Force. Delta Force la kòman ke l ye? Ce sont des éléments ki yo menm yo espesyalize pou yo kapab al nan yon misyon. Misyon yo, se moun yo kapab pase omwen dèzè anba dlo ou pa ka rejwenn yo. Se moun yo ka pase omwen 3, 4 jou, 5 jou san manje. Moun sa yo, yo menm de kote pa yo, l ap pale w de Delta Force, fòs espesyal la. Moun sa yo, yo kapab rete nan yon raje, y ap manje rat, y ap manje koulèv, senpleman pou yo siviv. Eleman sa yo, se yo menm yo pral deplwaye kounye a la nan jou k ap vini yo. Gen de enfòmasyon m oblije pa ka pataje avè nou, men yo oblije deplwaye pou yo wè èske ka gen yon esè ki ka fèt, sitou pou yo te kapab rejwenn Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2. Men youn nan pwoblèm ki egziste nan taktik ke prezidan peyi Kore di Nò la mete, se ke akoz de Kore di Nò avèk Kore di Sid se yon fwontyè ki separe yo, Prezidan Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2, li mete la majorite sòlda li nan tout pakou kote ki gen fwontyè, dè lye estratejik pou ke l kapab anpeche ke enmi rantre nan peyi a. E misye fè l, misye di ke l ap kontinye kenbe e l ap frape. E nan moman n ap pale a la a, Lèzetazini deside pou l ta kapab fè yon enfiltrasyon o sen de gouvèneman Kim Jong Un, Pyong Wong 2 a, yo pa ko ka rive fè l. Paske pa gen aksè, moun pou soti nan peyi a la, ebyen peyi a vrèman konsantre, e pou soti yo double w. Kisa yo double? Tankou an nou di ke yon minis ap deplase, l ap lese Kore di Nò. Prezidan peyi a, Kim Jong Un, Pyong Wong 2, li voye 3 lòt moun avè w. Nan 3 lòt moun nan, li voye yon lòt moun sekrètman ke okenn moun pa konnen, k ap kontwole 3 lòt moun sa yo. Sa vle di ke misye gen yon estrateji ke l anplwaye ki pèmete ke rantre oubyen pou yo te kapab vrèman jwenn yon tip de sekrè lakay li, li un peu difisil. Men Etazini ap anplwaye yon lòt plan. Lòt peyi ki alye avèk Kore di Nò, asavwa prezidan Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2. Nan moman n ap pale a la, Kim Jong Un li pa kwè nan okenn moun. Menm moun ke yo te panse ke ki te papa l kòm konseye, il s'agit du président Vladimir Poutine, prezidan peyi Larisi a. Ebyen, nou konnen ke lotrejou, prezidan Larisi a te di misye ke, te di a Etazini, pa fatige w, misye pa pral lanse misil ankò. Misye arive vyole akò ke l genyen, asavwa Kim Jong Un avèk prezidan ris la Vladimir Poutine. Misye lanse 4 misil nan yon semèn. Se pou montre w ke misye santi ke l pa gen patwon ankò, li pa gen konseye, e l santi ke l lage sèl, li prè a fè tout sa ki egziste. Le président américain, il a une grande responsabilité la, kounye a la. Ki pwoblèm e ki responsablite prezidan ameriken an la a? Donald Trump. Pa gen moun ki konnen ke ki lè Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2 pral atake. Dezyèm etap la, sèl chans ke Lèzetazini genyen, ou pa ka lanse yon misil, ou lanse yon misil san ke ou pa fè tès avan atè a. Nan kontèks sa a, gen Kore di Sid ki li menm ke Lèzetazini mete yon aparèy espesyal nan moman ou prezidan peyi Kore di Nò la, li amòse misil la. M byen presize pou entènot k ap tande nou la a, ki sa k rele amòse yon misil? Se kòmsi ke gen yon machin, lè w leve nan maten, ou pran machin sa a, epi ou annik state ou deplase l. Se konplètman diferan de yon misil. Yon misil, il faut ke w turn it on, ou kite l chofe avan, epi lè sa w lanse l. Men aksè e fasilite ke Lèzetazini gen la kounye a la, se pandan ke dè ke Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2 mete misil la on, motè a on, se sèten y ap resevwa siyal la. Yo gen dwa pa konnen ki lè ke l ap lanse misil la, men yo konnen ke menm kote yo ye nan Kore di Sid la, ke gen motè misil la li an mach e ke nou menm fò nou pran dè prekosyon. E se sa k pase lotrejou, lè ke Kim Jong Un dènye misil li lanse a la, li mete l on, Kore di Sid gentan gen siyal lan, men yo pa konn a ki lè ke l t ap lanse l, e l lanse l vè le Japon. Nou wè ke ki dega ki fèt, konbe moun ki panike, e ki sitiyasyon ki te rive, kote ke sirèn, y ap mande moun kouri kache anba tè, anba basement, se pa de pwoblèm ki te egziste. Se pou nou raple a entènot nou yo, nou vini jodi a, nou ba w yon pati espesyal de Corée du Nord et les États-Unis d'Amérique. Poukisa ke nou fè l? Se paske yo pa twò lwen. Paske enfòmasyon nou resevwa de bòn sous, Lèzetazini gentan prepare l militèman, militèman. Sur le plan médical, yo apwen la a. Sur le plan logistique, alò nou wè lè w pral nan batay, kisa sa mande? Li mande yon pakèt travay. E sur le plan logistique, se yo menm y ap gentan planifye yo la. Men otorite ameriken yo, yo pa vle tou ke nan moman y ap tann an la, y ap prepare sur le plan logistique pou ke Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, fè yon lòt atak. Si l fèt la ankò, Etazini viktim, le président américain, il va avoir des difficultés paske yo gentan pale l byen bonè, yo di l ke pa jwe avèk ce petit homme, e li menm l ap pran tan, e chak minit ki fèt la, li danje, pa gen moun ki konnen kisa Kim Jong Un li menm li panse. De kote youn nan peyi, de kote Afganistan, nou aprann ke Lèzetazini Nou aprann de bòn sous de kote Pentagòn, prezidan ameriken an te pran le chwa pou l voye 4000 sòlda pou ranfòse lè 8000 sòlda ki an Afganistan. Jodi a la, mwen aprann de bòn sous ke Pentagòn deside voye ankò yon lòt 2000 sòlda pou kapab vrèman ranfòse, ranfòse lòt sòlda ki an Afganistan yo. Men poukisa Lèzetazini chwazi voye tout sòlda sa yo? Sa fè 16 an depi ke otorite ameriken yo stabilize yo nan Afganistan. Se paske mesye Taliban yo, yo menm de kote pa yo tou, yo ame. Yo vin kontre sòlda ameriken yo ki nan peyi a, yo mande yo pou yo retire kò yo. Prezidan peyi a ki te deside negosye avèk Lèzetazini, misye ta gentan pran yon 90 milyon de dola, san konte zam e otre, e zam sa yo, yo vin rantre kontre Lèzetazini. Otorite ameriken yo bay plizyè èd, men èd sa yo vin tonbe kontre Lèzetazini. Nan kontèks sa a, Etazini ap ranfòse sòlda l pou l gade ki sa k kapab fèt. Materyèl ke Etazini genyen an Afganistan yo, cha blende, zam e otre, ebyen, otorite nan Afganistan yo deklare ke tout zam sa yo, tout cha blende sa yo, lè Lèzetazini prale, li p ap ka pran yo. Yo di kounye a y ap pral pran palman an pou yo pase yon lwa e ke tout zam sa yo rete pou peyi a. E otorite ameriken yo di l p ap fasil, yo p ap kite yo. Men nou konnen ke genyen dè otorite ameriken ki di ke pran yo tou, l ap pral koute Etazini plis kòb ke li ta achte lòt zam. Paske pran yo pou peye transpòtasyon, ebyen materyèl sa yo pral koute anpil. E se sa k fè ke Afganistan twouve ke sa kapab nan avantaj li. E nan Texas, siklòn an kontinye ap fè dega. Siklòn Harvey li pase, men gen de dega ki di. M te pale nou yè swa, de yon polisye ki pèdi lavi l, de yon veteran tou ki pèdi lavi l. Madanm ni di misye pa ale. Misye di madanm nan, il faut que m al sèvi. Wòl mwen se sèvi e pwoteje. Moun yo nan dlo, yo nan soufrans, y ap mouri. Il faut que m al ede yo. Lè misye pran machin, yo ba l machin polis li, misye ap siyone. Epi, lè misye gade, l wè dlo ap soti anba tè ap monte. Epi misye disparèt jis o moman ou n ap pale a la a, yo jwenn machin nan, yo pa jwenn kò polisye sa a. Gen plizyè lòt ki disparèt, san konte lòt moun ki pèdi lavi yo. Zòn nan sinistre. Otorite ameriken yo di, yo menm, y ap tann èd. Èd ki bò? De plizyè lòt eta. Gen Miami, Louisiana e tout lòt kote voye sipò yo paske tansyon an vrèman di e nou panse ke l enpòtan pou nos internautes pou nou kapab kontinye enfòme nou. Dosye Venezuela a, kòman ke l ye? M ap ba nou nouvèl la, m oblije ba nou l, paske se yon nouvèl ki enpòtan de Venezuela, le président vénézuélien, mesye Nicolas Maduro. Kisa k rive l? Pati opozisyon deklare lè sòlda ameriken yo rantre la, yo pral fè le nesesè pou yo bakòp sòlda yo. E yo di ke yo pral mache avèk Lèzetazini pou yo jete prezidan Nicolas Maduro. Yo di yo genyen anpil enfòmasyon e yo konnen kote prezidan an dòmi, yo konnen pakou prezidan an. Yo di a Etazini prepare w, pa gen pwoblèm prezidan Donald Trump. Prepare w, n ap remèt ou Maduro. Men se konsa tou, gen yon gwoup moun ki deklare ke lavi ou lamò, yo p ap remèt tèt Nicolas Maduro. Men Nicolas Maduro deklare li pral wè si Lèzetazini gen fòs tout bon vre pou atake l. Prezidan Nicolas Maduro anonse li tande prezidan Donald Trump ap ranse, m ba nou ekspresyon an wi, ap ranse, ap betize, si peyi Kore di Nò pa ka jwenn bout Donald Trump, mwen menm Nicolas Maduro ap ba l yon leson. Venezuela se yon ti peyi. Nou pa konn kisa ke prezidan Maduro gen dèyè do l, men l ap lanse de defi osi a prezidan ameriken an, mesye Donald Trump. Nan moman an, prezidan ameriken an gen anpil difikilte. Li gen pwoblèm avèk Kiba, li gen pwoblèm avèk Venezuela, li gen pwoblèm avèk Siri, li gen pwoblèm avèk Lachin, li gen pwoblèm avèk Kore di Nò, li gen pwoblèm avèk Larisi, li gen pwoblèm e dotre pwoblèm ke nou pa bezwen di la kounye a la. Le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, il faut ke l pwouve lamond lan ke Lèzetazini reste et demeure yon grann pwisans nan mond lan. Nan sans sa, n ape raple a entènot k ape swiv nou la partou atravè lemond, prezidan ameriken an, youn nan pli gran chans ke l genyen, se frape peyi Kore di Nò. Kore di Nò ret yon defi pou prezidan ameriken an. Nou ka konprann, mwen la Ozetazini, ou menm ou la Ozetazini. Zam chimik pa gen jwèt ladan l. Bonm atomik pa gen jwèt ladan l. E le jeune Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, atravè sè 34 an, ouvèteman deklare ke l pral frape. Yè, li fè yon lòt rankont. Fò m di nou l, paske fò m ba nou enfòmasyon yo. A chak enstan yo vini, m oblije ba nou yo, wi. Paske m pa ka kenbe l, non. Li fè yon reyinyon yè. Il a pris la photo du président américain, Mesye Donald Trump. Epi l fè militè li yo ap antrene sur la photo du président américain. Kote ke y ap, si yo jwenn li, kòman y ap pran l, kòman y ap pèse tèt et autres. E misye di, je vais avoir la tête du président américain. C'est la déclaration faite par le président du Corée du Nord, Kim Jong-un, Pyong Wong Wong 2. E misye deklare ke l ap disparèt Kore di Sid avèk tout sòlda Kore di Sid yo, akonpaye de sòlda ameriken yo ki nan Kore di Sid. Nan moman n ap pale a la a, sou fwontyè antre Kore di Nò e Kore di Sid, se pa de moun k ap sove pase anba fil. Plis ke yon santèn k ap lese Kore di Nò e ki rapòte ke Kim Jong Un, Pyong Wong 2, misye an feblès. Se sa yo deklare. Se sa moun ki soti nan Kore di Nò yo k sove yo rantre nan Kore di Sid. Men, yo di tou, le président de Corée du Nord, Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, akoz de misil e bonm atomik ke l genyen, li gen aksè pou l mete bonm atomik lan sou tèt misil la, ebyen sa pral pwouve ke yo menm de kote pa yo, si l lanse l, pral gen danje nan mond lan. Alò, le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, il doit agir vite, très vite, pou ke malè sa pa rive la. Nou panse ke l enpòtan pou nos internautes k ape swiv nou partou la atravè le mond. Sitiyasyon grav. Nou di l grav, se pa panik, men se la reyalite. On jèn gason k pa panse e deside pou l frape mond. Paske l di w ke l pa genyen rèv pou l frape Etazini senpleman. Tous les alliés, tout peyi ki sipòte Lèzetazini, li prè pou l frape. Alò, misye deside pou li kapab vrèman, nan kontèks ke n ap pale a la a, pou l boulvèse le mond. N ape raple ke le jeune Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2, li deklare ke sèl chèf ke li menm li gade kòm yon egzanp, anpil moun panse ke se te Vladimir Poutine, li di ke rèv mwen se de retrouve ankò yon lòt Adolf Hitler nan mond lan. Li di ke fò nou wè cheve m kòman m fè l. M fè l diferan. M senpleman pa gen moustach. Nòmalman, moun ke m konsidere kòm yon senyè pou mwen, asavwa Adolf Hitler, men tout travay mwen, rèv mwen, se wè si m ka gouvène lemond. Yon jèn de 34 an ki pa gen matirite. E jodi a nou oblije enfòmasyon yo, paske le prezidan ameriken panse ke li vin rive twò mou a lega de Kim Jong Wong Pyong Wong Wong 2. Alors, je tiens à informer nos téléspectateurs, nos internautes k ape swiv nou la partout, sache que le monde li boulvèse. Nou gen dot enfòmasyon ke nou pral bay la, n ap tonbe nan Siri. Le président syrien, Mesye Bashar el-Assad, anonse, M prevwa ke batay la pral fèt. Mwen santi ke l pral fèt. M pa gen zam nikleyè lakay mwen, m pa genyen zam chimik lakay mwen. Gen youn nan otorite ameriken ki deklare ke Bashar el-Assad manti paske l itilize zam chimik sou pwòp pèp li a. Nou menm n ap siveye e n ap gade kisa l pral fè. Nan lòt enfòmasyon ke n ap prezante a entènot k ap swiv nou la, le prezidan Bashar el-Assad anonse ke l pral back up Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, yon peyi kominis ki jodi a la, pandan ke peyi a kominis, le prezidan Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, posede dè milya de dola. Kote l jwenn yo? Ebyen, se nan komès, se nan achte zam e vann d'autres choses avec le support de la Russie, avec le président Vladimir Poutine, komès avèk la Chine et autres, fè l gaye dè milyon. E nan sans sa a, n ape raple ke Lèzetazini prè la pou ke l frape ofisyèlman. Lame a prepare l, sikolojikman, palman prepare l pou yo ratifye pou gè la. Nou p ap di ke se yon gè, n ap di senpleman se yon frapman ke l pral ye, yon frapman de frap, pou n pa fè yon pleyonas visye, ke Lèzetazini ta deside plati Kore di Nò. Plati l, lemond yo prevwa kapab jije Lèzetazini, di kapab gen krim k ap fèt kontre limanite, paske gen anpil moun ki pral mouri. Men, yo di ke lese Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2 sou pouvwa a e pou ke l ap lanse yon bonm atomik avèk misil, lemond pral viktim. E ta disparèt Kore di Nò avèk dè milye de moun ankò, sa se yon lòt danje ke l ye, se yon swisid a mond lan. Men kanmenm, lese prezidan Kore di Nò la, Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2, lanse dè misil e avèk bonm atomik lan, kisa k pli bon? Lemond rive nan yon faz la. Plati Kore di Nò avèk mas pèp la e le prezidan, oubyen lese Kore di Nò avèk misil e bonm atomik lan, si l lanse l bò kote nou la Ozetazini, an Frans, an Angletè e autres, ebyen dè milya de moun pral pèdi lavi yo. Kisa nou di nan sa? Lese ce petit, à savoir le président coréen, sa se pa yon jwèt ke l ye. E se pou sela nou mande a oditè nou yo, entènot nou yo reflechi sou li. Men Lèzetazini prè pou batay la. Li prè. E materyèl yo mete sou pye. E m pa konnen pli ta sa k pral pase vè 4 è di maten. Men demen si Dye ve, a nenpòt moman done, m ap la pou m kapab enfòme nou a la minit. N ape di ke tout enfòmasyon sa yo, se yon koutwazi de CNJ Multi Services. CNJ Multi Services, nou konnen deja adrès la, yon adrès ke pou tout entènot nou yo k ape swiv la a, CNJ Multi Services, ki, yo menm de kote pa yo, ki nan 78 90 Wireless Road, Coral Spring. Telefòn, 954 709 14 22 ou 954 871 88. Ki gon gwo gason, César Petit Dieu. Misye fè income tax, tradiksyon, imigrasyon et autres. Se yon ekspè, nou envite tout moun al kote l nan 78 90 Wireless Road, Coral Spring. Epi n ape di se yon koutwazi de Collins Used Auto Sales avèk Coffee, telefòn 524, telefòn 786 312 72 26. Epi nou pa ka bliye adrès la, 524 Nòdwès 71èm Street. N ap salye Job Auto Repair. Job, kòman w ye? Nou salye tout ekip la ki nan 310 Nòdwès 71èm Street. Telefòn Job se 786 709 81 88. M bezwen repare machin mwen, se nan Job m ale. Bleu d'amour ki an Ayiti, nou salye nou. Nou di nou mèsi. Ki nan Bwochèt 95 nan Kafou e telefòn nan se 39 28 37 14 e nou di moun yo mèsi paske n ape swiv nou la a e nou espere ke n ap gen chans pou nou kapab vrèman enfòme nou. Nou salye tout zanmi k ape swiv nou la a, tout moun ki an dirèk e ki pa lage nou. Nou salye Marc ki nan Okeechobee, n ap gen pou n vin ak plis enfòmasyon pou nou. Epi nou konnen pou zafè entènèt la, m ap gen pou m ba nou plis enfòmasyon. Se te yon plezi nou te avè nou. Jodi a nou atenn yon rekò. Konbyen ke l ye? 2700 moun. Se te yon plezi m te avè nou. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. M renmen nou anpil. Gensly, mèsi. Konnen ke m renmen nou anpil. Abner Germain, Wagny, mèsi anpil, brother m. Randevou a se pou le 25 novanm pwochen. Je vous aime bien. Ernst Renelique, bonsoir. À la prochaine.